Fatige. Woy, manman avè m. Mezanmi, fò m rele Jacqueline. Fò m rele Jacqueline pou m ba l zen sa, m pa ka pa rele l. Hey! Fò m rele Jacqueline. Sa Jezi. Oh, sa pou Daniela fè? Alo? Jacqueline chérie, kòman w ye? Pi mal non Daniela chéri m nan, kòman w ye la? Pitit m trè byen madanm. Hey sèm ou pa tande bagay yo? Wi kòkòt, sa k pase? Hey, ou pa tande zen k nan travay sa? Sa k gen la kòkòt, sa k gen ankò la? Yo ba nou 14 jou pou nou pran vaksen an. Si nou pa pran l, nou pèdi travay lan. 14 jou pou n pran vaksen an, sa w di m la kòkòt? Sa w di m la, kòman 14 jou an? Jezi, 14 jou di m la wi Daniela. Mwen m pran pa m nan deja wi sè m nan, sa w fè? Ou te pran vaksen an deja? Wi. Bon, ou konnen m te ba w m te di w sa m ap fè. M te ba w pozisyon m deja, m te di w konsa. Paske kretyèn mwen ye, m pa nan pawòl vaksen mwen menm. M te di sa, m pa nan pawòl vaksen, men sa, m gen 15 an nan travay la. Èske m ka pèdi travay la? M pa ka pèdi travay la. Pou m pèdi 15 an m fè la, m pa konnen, m ap lage tout bagay nan men Bondye. Anben sa w fè madanm, sa w fè? M pa sa pou m fè, m pa gen lè chwa non. Mwen remèt tout bagay bay Bondye, m ap reziyen m, m ap pran li. M pa gen lè chwa. Men 14 jou la, kòman pou m fè l? Ki pwosesis? Di m non sè m, kòm ou di m ou pran l deja. Kisa pou m fè Daniela pou vaksen an la? M pa konn anyen de li non. Anben w ka ale nan CVS al pran, mete apwentman oubyen al lopital lan. Mezanmi Jezi Mèsi sè m wi pou rele m pou di m sa. Degaje w madanm paske m pa vle w pèdi travay lan degaje w. 15 ans m pa ka fè 15 ans pèdi 15 ans an ven. Mèsi sè m pral degaje m nan pral apèn m antre la wi m pral chanje mèt mwen deyò la pou m ale la m pa konn sa pou m fè m pral wè kilè yap banm m pral pran randevou a nan CVS m pral wè kilè yap di m pou m vin pran vaksen an m ap met kò m deyò sè m ap lage tout bagay ba Bondye sa pou m fè. Anben degaje w madanm degaje w paske m pa ta renmen w pèdi travay la 14 jou ou tande sa m di w la. Mèsi wi sèm enben na pale ok ok. Ebyen ok. Ok dakò kòkòt mèsi pou apèl la babay ok. Oh jezi sa pou m fè m pa gen le chwa non se met kò m deyò la wi pou m al pran vaksen an m lage tout bagay nan men Bondye sa pou m fè m pa ka pèdi travay la 15 an m gen ladann èske m ka pèdi m pa kapab. Hey 14 jou m pran pa m nan deja paske m pap pèdi travay mwen. M fè. Kote w pral la sè m? Poukò e kounya w antre? Pitit, a pa Daniela k rele m la ki di m konsa travay la la egzije moun pou y al pran vaksen an la, m gen 15 an nan travay la si m ka pèdi l. Men m pa gen lechwa m oblije pral pran vaksen an. Men ou ko di m ou pa pral pran l. M te di m pap pran l men m pa gen lechwa èske m ka pèdi 15 an nan travay. Sa m ap di w la w pap konprann li. E bil yo k anndan kay la kiyès k pral peye yo pitit? So kounya w pral pran on premye, on dezyèm, men gen on booster shot tou ou konn sa? Booster, sa k rele booster a? Oh wè ko konnen sa? Non, kòman booster a? Gon booster tou? Wi madanm. Jezi nan kisa m tonbe la senyè. Men m pa gen lechwa non m pral pran wi, m ale. N a wè pita. M pa konnen. Nan men Bondye. Bagay vaksen sa mezanmi fè anpil moun ap drive moun crazy wi deyò a. Menm jan Bondye ban nou Labib la kòm konstitisyon nou, e menm jan tou peyi sa a genyen yon bagay yo rele konstitisyon peyi a, e anba konstitisyon peyi a gen bagay yo rele amandman, yon amandman, e anba amandman an gen freedom of religion ki se yon clause nan konstitisyon an, sè Jacqueline. Mezanmi fini pale w sè an mwen. Ou gen chwa pou w pa pran vaksin sa. Pou pawòl wap banm la. Se nòmal. Sa w di m la. Sè an mwen. Wa sè Jacqueline. Sa vle di m pa bezwen al pran vaksen an. Ou pa bezwen al pran okenn sèten vaksin. Men lè pou di se yon kretyen w ye, e konstitisyon peyi a, kòm yo konnen, e amandman 1, menm jan an, kon wè amandman 1 an di, you have the freedom of speech, ou gen freedom of religion ki ba w dwa ke nenpòt sa yo ta di w fè ki kont relijyon w, ou pa gen dwa kòm kretyen. Mezanmi ou gen chwa. E vaksen an la m pral pran, m tande gon 1, gon 2, gon booster tou. Men w fè m retire linèt la mwen sè Jacqueline. Sè Jacqueline pa gen dwa sa. Ou genyen dwa peyi a ki sipòte w e ou pa bezwen pran vaksin sa si w pa vle. Sè Jacqueline pa gen an. Ah ben Bondye m te gentan ap cho la, sa ale m prale la, e Bondye ki fè m kwaze avè w la. Bondye m voye w la pou w pale avè m wi. Pa se vaksen an m pral met apwentman la pou m al pran wi. Men ou menm sonje ke ou gen 2 bagay sa yo. Medical exempt form nan doktè la ka fill e non sèlman sa, konstitisyon peyi a, amendment 1 nan e religious clause la, li ede w, li sipòte w e li pwoteje w. Kenbe la sè Jacqueline. Pa gen radòt sa a. Ou genyen pwoteksyon ok sè Jacqueline. Mèsi. Adje. Tande gon premye, gon dezyèm. Gen dezyèm, twazyèm. Ah mesye yo bezwen tiye nou. Pa gen pwoblèm, nou menm nou pap pran anyen. Bèy la, ou gen kowona li pa ka ede w. Ou pa gen kowona, li pa ka ede w. Kisa ou bezwen fè l fè? Paske sè Jacqueline, ah, ou pa gen lòt bagay pou al regle. E si an ka yo ta fè w pran bagay sa a nan travay ou, kont pa w, ou kapab sou yo. E m ka di w, oh, pòch an nou ap rèd. Sa w di m la frè Jeanty? Sè Jacqueline, yo ta revoke w, ayayay. Pa gen, pa gen dwèt sa, pa gen rans sa. Sè Jacqueline, byen kontan m te rankontre w wi, sè mwen. M ap tann sa y ap di a. M pa gen lechwa non. Anben frè Jeanty, m byen kontan wi, m byen kontan wè w wi. Oh, byen bèl wi, sè mwen. Mèsi wi. Kenbe la. Mèsi anpil. Gras a Dye, ok? Dakò, mèsi wi. Atansyon wi, kòm mwen te di w deja. Wi, wi, wi. Enben ok, mèsi. Kounya m pa gen lechwa la. Bondye, ou konn fè mirak. Ban m tounen lakay mwen. Oh! Hey! Gade kòman dyab la manke mete mak la nan ponyèt mwen. Bondye konn tout bagay frè mwen menm. Wouyy, bon m ale. Se tèt mwen gentan cho la wi. Oh, sa w gen kò kontan konsa, w ap souri gen bòn nouvèl? Yon bagay m gen pou m di w pitit. Kisa ye la? Ou wè jan m t ap kouri ale a la? Bondye konn fè mirak. Bese televizyon non pitit, m ap pale avè w. Bese, bese volume televizyon sa non. Ok, ok. Ban mwen, ban mwen. Ou wè lè m ap sòti la m ap kouri m al met apwentman nan CVS a pou vaksen an? Wi. Bondye sove m. Monchè, frè Jeanty. Wi, m konn frè Jeanty. M kwaze a frè Jeanty cheri. Frè Jeanty fè m konnen m gen dwa pou m di m p ap pran vaksen an pou fwa kretyèn mwen. Oh! E vre cheri, kounye a m p ap pran vaksen an. M pa nan ni premye, ni dezyèm, ni boustè. Ah, byen kontan madanm, byen kontan. Bondye sove m pitit. Frè Jeanty moutre m, m te avèg, frè Jeanty moutre m m gen dwa m. Oh, Dieu soit loué mezanmi. Dieu soit loué, Bondye ban mwen lòt opsyon. Ok. M pa pran vaksen an ankò pitit, m pa pran vaksen an. M ap tann, wi, n ap nan talè, m ap tann sa. M tande 14 jou. M konnen Bondye t ap toujou sove m. Bondye t ap voye moun sou pou sove m. Pa gen 14 jou ankò. M pa nan 14 jou, sa fini pitit. M ap tann yo. M pral nan travay la, m ap tann yo, m pral wè sa yo pral di m. Ou pral gade? M prale, m prale wi la, m pral retire rad sou mwen la. Tèt mwen gentan cho la. Ok madanm, kounya tèt mwen cho. Oh yeah, e sa m Gad televizyon la, m retire kò m nan pawòl vaksen sa. Ok, ale non. Bondye gran. Yo pral fòse l fè sa l pa t vle fè. Kounye a, li gen opsyon. Ah, la banm repo m tou isi a. Madanm sa.